M panse w pa t ap vini dat sa. Bon, ou konnen jounen travay la jodi a te konplike anpil. Jodi a m fè plis travay paske m gen yon lòt bòs ki pa t vini, se mwen ki te oblije fè pi gwo travay la. Bon, travay la anfòm. Okontrè, patwon an di m yo pral mete sou kòd la. Wi. Ou travay byen. Sa koz tou machin ou an te an pàn. Ah, ok, ok. M pa pral nan ranje tou. M ap jis achte yon lòt machin pou m, cheri. Wi. Paske ou konnen si m pa apiye, madanm mwen pa ka apiye tou. Wi, nòmal. Nan chalè. Chalè a rèd vre. Ah. Men kounye a w pral retire rad la, ou pral travay. Ou pral chanje rad ou pral travay. M pral chanje rad la, m al travay. Wi. Sa. Dakò. Oh. Ou gen. Pa ou menm non, papa. Pa ou menm. Ou pa fè sa, ou pa fè bèl fanm. Kote sa? L ap fè limena. Ebyen nou chita non, ke mwen pral chanje rad mwen. Wi. Chita wè. Ou pa ou menm non, Mwen sa byen okipe w, pitit. Sa se pou la byen okipe m, pitit. M pa gen tan pou mwen, konsa tou m ka pa bay vag non. M ka gon lòt moun sou li paske m pa gen tan pou mwen. Mwen pa pou sèl fè, moun nan pa gen tan pou mwen. Pitit, jan pou ta gen moun nan byen okipe w lè sa yo, pa janm Se pa byen okipe a ki pale non. Kòman? Non pa gen tan pou l ap leve travay byen bonè, lè l vin ankò, benyen, swa l kouche kouche, oubyen l soti, lè lè a travay rive ale mwen menm. Men sa pa fè anyen, travay l ap travay, l ap gen tan pou ou, lajan l ap fè pou ou. Menm si sa. Mwen e pa lajan ki enterese m. Mwen, m pa konsidere de bèy sa w ap pale mwen, m pa renmen sa w ap di yo ditou. Pandan w ap di sa, konsa m wè gen yon ti gason k ap vin mande m fè mennaj, m ka menm reponn li menm mennaj ansanm avè l. Atchè non, bon gen mari nan kè yo mennaj ak li. Oh, menm si sa, sa sa fè? Ah, m pa renmen sa w ap fè a. Oh, ou menm ou ka pa renmen l pou tèt pa w, men mwen menm pou mwen, l ap posib. Sa m pa renmen pou tèt pa m, m pa renmen pou jis yon zanmi. Non, ak jan moun sa ap byen okipe w la la, li pa moun pou vin Bon. bagay sa yo. Sa ka Medam, mwen m kite nou la, m pral travay. Pral travay? Men wi. Ale cheri. Dakò papa. Ok. Ok. Mwen chita. Sa pa bon. Se pa mwen ki ta vle fè l non pitit. Men malerezman, mwen pa gen tan pou sa pou fè. Men pa pase, pa pase se ou ki pa ta vle fè l. Ou pa fè l, paske ou gen mari nan kay. Menm si m gen mari nan kay, lè nèg la vin la l ap konn. Bon, pa egzanp, e si l al kenbe nèg la ankò, sa w ap fè? Lè l vin kenbe m, m konn a kilè l ap sot la. Respè! Oh, kiyès ki dedan pòt la? Misye pa la non, li pa vini kounya. Gade mwen. Ah, e pa sa li, e pa se. Mwen menm. Wi, m byen konprann. Se zanmi m ki vin wè m wi, pitit. M kite nou la wi. Dakò, m ap tann ou, sista. Ah wi, imajine w ta pase w la di mèsi pou mwen. Anben dakò, sista. M ap tann ou. Yon lòt fwa ankò, m ap al wè w. Dakò, papa. Ok. Chita, silvouplè. Oh, chita non. Kòman w ye, manman? M anfòm wi, gras a Dye. Poukisa ou toujou konsa? Non, se pa pou anyen non. Ou konnen. Bon, jodi a, m kwè ke w ap ban m repons lan. M te ka ba w repons lan vre. Men kòm gen mari nan kay la. M pa panse ke mari w la se yon pwoblèm pou mwen ansanm avè w, paske ou deja gen mari w deja, sa pa yon pwoblèm pou mwen. Ebyen ok. M pa konn. Mari m nan pa gen tan pou mwen tou. M jis ka fè sa paske m pa gen tan chak leve travay, lè vini benyen kouche. Men ok. Wè, wè sa m ap di w la. Yon moun konsa k pa gen tan pou ou. Paske yon fi, e pa senpleman ba l lajan ki enpòtan. Lanmou an tou kapab ba l. E mwen, m pwomèt ou ke depi m ansanm avè w, m la pou ou. Depi mari w la pa la, di m vini, m ba w lanmou. Byen ok. Byen ok. M pa konprann li byen ok sa. Sa vle jis demontre m ke sa w di an se verite. Paske ou toujou konnen m konsa. Waw, ou fè kè m kontan. Non, l al nan travay. Byen si l ap vini talè la. Oh, sa ka fèt Alye? Koze. Koze. Yo, sa w konnen men. Gon pwoblèm la menm. Pwoblèm sa domine m. Sa w genyen? Yon dam, yon ti fanm ansanm ak li menm. Men li gen mari. Mari ap travay. Mari fanm nan bay tout sa li gen bezwen. Men, sof, genlè mari a manke bay lanmou. Manzè renmen m. E manzè gen anpil pwojè pou mwen menm. Ebyen se yon nèg ki gen kòb monchè. Oh, depi w wè misye gen mwayen nan men l, men e m renmen fanm nan. M gentan wè. Fò m ta fè yon fason pou m, tankou m te ka di w, pou m te ka fè, retire nèg la, voye nèg la ale menm. Sa vle di, jis pou m ka, depi misye mouri monchè, w konnen fanm nan gen byen, mari fanm nan gen byen tou. Byen sa yo e pou mwen y ap rete. Si w te ka fè yon fason pou mwen menm, m te ka tiye misye, m ta fè Yo, men depi lò, depi ou la, m poko janm manje yon pen nan men w. Ou wè la m ap pral resi manje yon pen nan men w. Sa vle di m ap ba w medikaman pou voye miche ale. Sa vle di mwen m gen aksè antre anndan kay la. M fè sa m vle menm non, ji nan bay menm m ka mete, sa vle di m gen aksè anndan. Fanm nan renmen m laverite m. M ap fè w voye miche ale. M al tcheke materyèl la pou w. Tann mwen la pa deplase non. Pa gen pwoblèm. Yo! Se ta bon anpil wi menn. M ap tiye miche monchè. Fanm nan gen byen konsa menn epi oh oh. Tiye miche. M ap gentan retounen. Papa, pa kite moun wè mwen se pa mwen tande. An di wè sa, ou jwenn manje mete, ou jwenn ji mete. Sa vle di wè sa, sa pa gen, sa pa gen sa. Pa gen non. Pa gen mank ladan yon sèl pase. Wè depi bon, depi bon, depi bon, w ap souse zo. Oh. Mari, mari a gen de machin. M ap fè yon fason ansanm ak fanm nan, m ap ba w yon machin, m ap jere w. Trè enpòtan, trè enpòtan. Enpòtan, koze yon lòt fwa. Ok, ok. Sa ka se vre. Ah, l ap pi bon pou mwen, lè sa m pral byen pase. Bon m tou paske m pa pa. M sezi papa. Kounya, m pran gwo bòt, m pran gwo soulye nan pye m, m pa la pou ba moun love. M pa la pou ba moun love, pou ba moun afeksyon, pou ba moun anyen. Sèl chita li travay, ba moun manje, di lave tè. Kounya m jwenn yon lòt moun k ap ban m afeksyon, ki fè m vini anvan lè, kounya m ta kite l pou li. Waw! Hey! Mwen menm sa, tout jounen leve chita la, m pa fè anyen, grate santi, anyen menm. Li pa gen tan pou mwen, li pa ban m lanmou. Sa li chèl chita la, fè manje bèl, fè ji bèl, pou li manje, pou li bwè. Li pa konnen pou li fè yon ti soti ansanm ak li menm, men li fè manje pou li, bwè pou li, pou li manje. Li pa konnen pou li soti ansanm ak moun menm, sèl sa, manje, li pa konn anyen ankò. Li kite sa yo la pou li. Respè! Antre! Bon, kite sa yo la pou li. Bonswa. Men m pa wè w. E a pou dat m ap tann ou la non. M te bon ti jan okipe deyò aprè lè fini te gen m pa t ba w manti depi lè w fin ban m repons lan m santi m boulvèse anpil. Bon jodi a m deside pou m fè w konnen sa k rele lanmou e m pral pwouve w ke tout sa m gen anndan kò m pou ou. Jodi a mwen fè ti kòk avèk ou, mwen souse tèt zèl ou, fè ti karese ou, si kabann nan pa t prepare, fè ti manje. M reflechi. Dakò. Yon ti plezi. Dakò. M ap tou prepare sa pou yon fwa. Sa vle di fanm sa m p ap atche, m p ap atire li menm. M p ap atire misye menm. Bèl grenn fanm konsa menm. Si Roji prepare pou maryaj la, tire misye plat. Cheri, ou poko vini non? Ou prèske fini? Pa mete nan ji a tou. Si mete nan ji a, l ap twò paske se bèl blan. Sa li ye la. Cheri m vini wi, n ap gentan ale. Ou gentan prepare? Wi, m fin prepare wi. Nou fè yon ti chita, yon ti pale toujou, an apre. Sa w panse? Byen ok, ou konnen mari a prèske vini. Nou pa ka pran twòp reta. Sa nou pral fè a, se yon tout bagay nou pral fè non. Yon senp bagay m pral pwouve w kisa m gen anndan kò m pou ou, tou senpleman. Ebyen ok, nou fè yon ti chita toujou pou nou dyaloge. E kijan bagay yo ye pou ou menm, sa w regle? Bon, tout bagay anfòm, sof ke se ou menm ki te manke m senpleman. Gen lè konsa w te manke m tou? Wi. Wi. Bon, se la. Paske m gon nèg la, pa bon anyen pou m anndan kay la, sèl manje, bwè, ji, anyen ankò. Bon cheri, banm fon ti depase, m pral yon bagay, yon bagay m te bliye. M ap retounen touswit wi, men yon bagay m te bliye fò m ta ale. Anben ok cheri, m ap tann ou. Dakò. Ok. Cheri. Oh, be. Ah. Kounye a w vini? Kounye a m vini. Jodi a m lage plat. M wè sa wi, m wè w vini plat jodi a. E sa k pase menm? Mesye yo te deplase, se mwen yo te kite yo te an dènye pou m te fèmen tout bagay. Ah, ok, sa k fè w vini ta konsa? Ta konsa, wi. E kijan travay la ye menm? Bon, tout bagay. Apre sa, m jwenn kòb la wi pou m ka achte machin nan. Mwen jwenn lajan, mèsi Jezi. E kilè machin nan ka vini la? Nan semèn yo la. Ah, ok. Ou konnen m bouke anpil kite m wè. Ou pa t fè ji? M te fè yon ti ji kite pou ou. M pran m bwè ti kal la, m santi gòj la sèk. Ok. Mèsi cheri. A sa ki lè ou fè ji sa? Ti ji sitwon m te fè konsa kite pou ou. Cheri gen la. Woy. Anmwey. Sa m gen Jezi. Woy. Be. Woy. Sa fè m mal Jezi. Mèsi kèk bèy manje nan travay la pa fè byen. Woy. Mwen rele Jacqueline Jezi. Mwen rele Jacqueline. Alo. Wi. M pa vle kounya mari m nan vin mande m yon ji kay fri kounya mwen. Wi kounya l kouche sou kanape a la meli meli sot tonbe m pa konn sa l gen. W ap vini anben m ap tann ou Jacqueline. Dakò. Wi. Ou mèt antre. Ou. W ap di chaplin mawon mawon, m pa dakò, m pa nan de tou sa.